Shalom, shalom, nou beni non Bondye ki ba nou yon chans pou nou ansanm avèk ou nan Gospel Tree Ministry. Mwen se Elda, pastè pa la gras. Tankou ou ka wè ki sijè ke nou mete, yon kretyen pa dwe janm pè travay avèk vodouyizan, masonlòj e tout lòt k ap sèvi dyab yo. Nou konnen tout sijè ke Bondye ban mwen pou m ba nou se bon bagay, men sa ou bezwen konnen. Byeneme, ou pa dwe janm pè lòske ou wè ke enemi an ap miltipliye, lòske ou nan yon environment kote gen manbo, gen ougan, gen anpil lòt bagay, espesyalman pou ou menm ki sèvant Bondye. Paske kèlke tan ki sot pase yo, nou gade sou nèt la, nou wè ke aktivite dyabolik an Ayiti l ap miltipliye, paske akoz ke levanjil p ap preche an Ayiti e pastè ki genyen yo, y ap pran anpil kou espirityèl, yo pèdi fòs. Ke nou wè ke Satan li menm tou pwofite opòtinite sa pou l ap miltipliye plis manbo, plis vodouyizan, plis moun ki sèvi Satan, plis moun ki gen relasyon ak Satan, plis moun k ap fè research dyabolik pou yo vini sou yon fòm imanitè, jis pou yo ka twonpe, deceive pèp Bondye. E se poutèt sa nou menm etanke yon sèvant ke Bondye plase nan kominote an, etanke youn ke Bondye rele espesyalman pou tan sa, pou delivre pèp li kont anpil tèt chaje, nou vin kote w pou nou eksplike w kisa Bondye li menm li di e kisa l ap fè nan minit sa. Byeneme, moman sa m ap pale avè w la, se yon moman kretyen pèsonèlman fatige. E se pa yon bagay ki vrèman enposib, paske Labib pale de sa, li di o dènye tan, kretyen yo, yo va fatige. Jodi a la gen anpil kesyon k ap poze. Gade nan nèt la, mwen wè plizyè moun ki di, si tout bon vre Bondye egziste, poukisa Ayiti nan sa li ye a? Ou konprann? Gen moun ki desi, gen moun k ap poze kesyon, gen moun ki pa konn kijan pou yo fè pou retire tèt yo nan sa yo wè a. Se kòmsi se nan yon trap, trap ki vle di nan yon chèn, nan yon gwo kou Satan pran pèp Bondye an Ayiti. Gen moun ki pa gen fòs ankò. Gen moun ki santi yo fatige. Gen moun ki te konn priye ki pa ka priye ankò. Paske sa l wè a la a, li pa wè way out. Se sa k fè lòske Biden parèt avèk pwogram li an, moun ki pa menm gen moun ki pou siyen pou yo, men yo santi ke sa se te yon dènye chans pou yo. Men kite m di w, si pwogram Biden nan pa pase avè w, sa vle di ke Bondye still konn ki kote w ye. Alelouya. Bondye still ap fè wout avèk ou. Sèl sa w bezwen konnen, ou bezwen konnen Bondye w ap sèvi a. Nou gen yon teaching ke nou te pale sou sa, w ap sèvi yon Bondye ke ou pa konnen. Jodi a se poutèt sa Bondye voye m sou nèt lan la, ke mwen vin fè w konnen, kite m di w, plan Satan avèk plan Bondye pa menm. Satan still gen plan li. Bib la di konsa selon Jan 10 vèsè 10, li di konsa ke plan Satan se pou li destroy, detwi e vòlè. Satan pa gen anyen nan ministè li, tankou nou toujou di w, ke sèlman fè sa ki mal. Nou ka li pou ou, selon bouk Jan 10, vèsè 10. Nan Jan 10, vèsè 10, li di, Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et tuer. Mais je suis venu pour que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Li di konsa, vòlè a vini ke sèlman pou l egòje, dewobe e tiye. Byeneme, lòske Labib pale la de vòlè vini, dewobe, egòje e tiye, li pa pale de Satan pèsonèlman. L ap pale de ajan Satan, tèl ke de fo pastè, de fo pwofèt, antekris. Antikris ki sa yo ye? Se yon sistèm yo ye, se son dèzòm ki on, paske lè w pran yon moun ke k ap sèvi Satan, k ap pratike espri nan lè, epi l bezwen vin mete l nan yon fòm imanite, tankou pou l rantre ou menm kretyen nan zèv sa, pou fè w konprann ke sa se le plan de Dieu, sa vle di ke se son des deceivers. Labib rele yo vòlè. Ou konprann, yo gen dwa pastè tou, fo pastè, fo frè, fo sè. Yo gen dwa fo pwofèt, fo evanjelis, sou tout fòm. Se de yo Bondye ap pale. Bondye di, ce sont des voleurs ki vini sèlman pou yo egòje, sa vle di ke pou yo mete men nan gagann ou, destroy tout sa ki andedan ou. Donk pou yo detwi, retire levanjil ki nan dedan w nan. Men Bondye li menm li vini pou l ba w lavi, lavi an abondans. Kite m di w, lavi sa ke nou vin pale avè w li la, se lavi Bondye li menm li bay. Pa bliye byeneme, si se pou la premyè fwa ou monte sou paj la, pa bliye share and like, kite comments ou, pataje ide ou, sou kon vèsè ou konnen ou wè ki mache ansanm avèk sa m ap di an, mete l deyò, ekri l pou moun ka li li, pou moun ka antre, paske se konsa nou tout ap fè travay la. Travay la se travay Bondye li ye, nou wè nan ki eta peyi nou ye. Mwen menm pèsonèlman, mwen pran responsablite mwen pou m wè kòman ke m ka avanse travay Bondye. M ap pran tan mwen menm pou m okipe afè pa m. Men gen moun k ap soufri paske lè m ap gade sou nèt la, mwen santi gen yon depresyon, mwen santi gen yon pa konprann, mwen santi gen yon kè sote, mwen santi gen yon m fatige, poukisa m ap soufri konsa, m se kretyen, m ap sèvi Bondye tèlman lontan, you know, poukisa pa gen moun, tout kote m voye kò m, pa gen moun ki ka wè mwen, poukisa yo inyore mwen, poukisa, you know, something pa right. Moun sa yo, èske se yo kretyen oubyen èske se mwen k kretyen? Kisa k ap pase menm? Kite m di w. Byeneme, ou bezwen konnen, goumen Satan avèk lèzòm sou latè, se pa yon bagay natirèl li ye. Se yon bagay espirityèl. Sa se pwoblèm sa legliz genyen jodi an. Legliz pran levanjil sou yon fòm natirèl. Kite m di w, legliz se yon bagay espirityèl. E nou menm pèp ayisyen espesyalman, nou se yon pèp espirityèl paske rasin nou se yon rasin espirityèl. Lè m ap pale de rasin, m ap pale de rasin zansèt nou yo, non. M ap pale de tribi kote nou sòti an. Tribi kote nou sòti an, ki tribi Levi melanje ansanm avèk Jida. Tribi Levi an, ke se li menm Bondye te toujou bay responsabilite pou pote levanjil. Sa vle di ke nou resevwa yon impartation espirityèl nan nou menm. Men, an menm tan tou tribi Levi an, yo gen yon anger andedan yo. Jakòb pale de sa, se yon lòt mesaj yon lè m ap vin eksplike l nou. Jakòb pale de sa, Jakòb di konsa ke ou menm tribi Levi, ou gen yon raj, yon raj andedan w. E se raj sa a ki koz ki fè Ayisyen ap soufri. Paske ou pa ka sèvi Bondye avèk de tèt. Ou bezwen gen yon tèt ki strong, e se tèt sa nou vin pale avèk ou nan pasaj sa. Paske nou bezwen ou se yon kretyen ki tèt ou sou epòl ou, yon kretyen ki konnen kote ou prale, yon kretyen ki konnen a ki moun w ap pale, e yon kretyen ki fèm sou desizyon li. Paske Satan li menm li p ap pèdi tan li avèk moun ki pa konnen kisa y ap regle. Bib la di nou konsa ke Jòb, homme de Dieu, nan peyi Uts te gen yon mesye yo te rele Jòb. N ap li pou ou nan Jòb premye, men n ap kite l an fransè, men n ap li l an kreyòl, n ap tou tradui l an kreyòl pou nou. Li di konsa, mesye sa se te yon mesye ki te entèg e ki te dwat avèk Bondye e ki te gen lakrent pou Bondye. Bib la di konsa ke li pa t fè anyen ki te mal. Li te gen sèt pitit fi avèk senk pitit gason. Li di konsa, mesye sa, li te posede anpil byen, anpil vach, anpil brebi, anpil chamo. Yo di mesye sa te pafè, e gen lòt pasaj nan Bib lan ki eksplike Jòb se te yon pwofesè Labib, li te, ke yo di konsa ke mesye sa te fè tout sa l kapab pou l te kapab kenbe travay li. Li konprann Jòb te toujou ap fè aksyon de gras pou mande padon pou pitit li. Yon jou, pandan ke Bondye li menm l ap fè reyinyon avèk pitit li yo. Byeneme, lòske Labib pale de Dye t ap fè reyinyon avèk pitit yo, watche sa yo still egziste nan wayòm Bondye, paske pa bliye nou eksplike ou ke se yon third angel sèlman ki pati avèk Satan. Gen Satan, gen Lucifer. Lucifer li menm, se li menm ki anj rebèl sa a ki kraze wayòm Bondye e ki kounye a l ap travay ansanm avèk Satan. Satan pa Lucifer. Ou konprann? Lucifer se yon angel ki dechu, yo voye l anba. Men Satan te gentan fè dega anvan Bondye voye l ale. Kounye a, lè Bondye kreye bway ki legliz, kote ke l parèt avèk Adan nan jaden an, paske pa bliye Adan kreye, mwen menm avè w, nou pa kreyasyon, nou se pitit Bondye. Adan kreye, men andan Adan, Iv se pitit Bondye li ye. Paske se Iv ki carry seed pou l pote bride yo sou latè. Se sa k fè Adan se yon kreyasyon de Dye li ye. E se sa k fè Jezi vin parèt kòm second Adan ki pran plas, paske Jezi li menm, li se yon sid anndan Iv. Adan, Iv. Sa vle di ke anndan Adan, lè Bondye pran tè a, li kreye Adan, li kreye Adan. Adan se son, Adan se kreyasyon li te ye. Men Adan pa t pitit Bondye. Li te son, menm jan kreyasyon, angel, tout jan de bagay sa yo. Ke anndan Adan te gen Iv, lè Bondye ap kreye Iv, kisa nou wè lè li pran Iv, li mete l deyò. Sa vle di se Iv ki carry seed lan. Se sa k fè Satan se Iv li frape. Paske Iv kreye de seed, seed pou kreye leve humanity. That's why nou wè ke Iv peche, se sa k fè lè Adan mete l an amoni avèk Iv, kounye a la, Adan vin chire. Paske anndan Iv, se la kreyasyon sere. Sa vle di ke Jezi li menm li se second Adan ki sòti nan kòm pitit Bondye. Jezi se yon seed li ye. Menm jan tou lè Bondye kreye pye bwa yo. Nou wè anndan fwi yo gen seed, seed yo kontinye ap recreation. Pye bwa yo se kreyasyon yo ye. Alelouya, thank you Lord. Pye bwa yo se kreyasyon Bondye yo ye. Men fwi yo bay yo se seed Bondye. Se sa k fè mwen menm avèk ou, Bondye ba nou otorite, sa vle di ke power pou nou kontinye recreate fwi sou latè pou n ap manje. Se menm jan avèk Iv, avèk Adan. Bondye kreye Adan. Anndan Adan, te gen Iv. Iv se li menm ki te kreyasyon seed lan. Se sa k fè Satan, lè Satan wè bride lan kreye, li pati dèyè bride lan. Li di, ah, se sa k legliz lan, ah, ah, fò m jwenn yon jan pou m destroy sa. Li la, l ap swiv e l ap veye. Alelouya. Instantly, li rantre nan sèpan. Se sa k fè nou vin eksplike ou. Satan p ap goumen avèk bagay ki natirèl, men l ap goumen avèk bagay ki espirityèl. L ap goumen avèk sa ki andedan w nan. Sa Bondye mete andedan w nan. Sa Bondye mete andedan w nan, se Lespri Bondye. Li Satan konnen yon sèl jan pou li destroy ak Lespri Bondye nan lavi w, se lòske l kòmanse play avèk soul ou. Soul ou, se panse w. Se la l chita. Satan konnen depi l kòmanse jwe avèk soul ou, depi l kòmanse pase soul la nan fè soul la fè bagay li pa dwe fè, kòmanse fè tenten. Kounye a Satan konnen li vin gen yon hook sou ou, kounye a pou l distract lespri w. E se sa k fè Jòb, Bib la di konsa, Jòb te gen yon may fire ki around may li. Se sa k fè lè Satan, chak tan Satan pase otou de Jòb, li pa jwenn yon jan pou l rantre nan Jòb. Paske Jòb kite may li fikse sou Bondye. Jodi a gen anpil nan nou, sa k fè n ap soufri, se paske may nou pa fikse sou Bondye. Kèlkeswa moun nan, depi w pa ka kontwole may ou, ou p ap janm kapab yon kretyen ki solid nan Bondye. Bondye sèlman ka kominike avèk may lan through spirit. Sa vle di ke lè may ou gaye, ou gon may stripper. Sa vle di ke may ou ap prostitute all over the place. May ou, maybe, ah, ou kwè, ah, ah, Bondye avè m, ah, m pa konprann, ah, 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 why m gen pwoblèm, ah, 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 m ap soufri, ah, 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 l pa mache, ah, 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 pastè entèl se dyab, ah, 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 ou kwè l se Bondye, ah, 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 ou kwè l ap sèvi Bondye. That's a prostitute mind. That prostitute mind cannot follow God. Se poutèt sa nou vin eksplike ou, you are everything. Ou se tout sa Bondye rele ou ye. Ou bezwen kite may ou set. Lè w gade ou wè manbo, ougan, malfektè an Ayiti ap fè grimas. Pa kite tèt ou twouble. Pa kite tèt ou egare. Rete strong nan Bondye. Konnen Bondye w ap sèvi an, se li menm ki rele w. Bondye w ap sèvi a, se Bondye pa w li ye. Bondye w ap sèvi a, l ap travay pou ou. Li p ap travay pou lòt moun. Alelouya. Alelouya. Thank you, Lord Jesus. Alelouya. Ofoko meke sikele boko kosi. Alamaka sekele bokokosi. Nou vin fè w konnen Bondye w ap sèvi a, se pou ou l ap fight. Li p ap travay pou lòt moun. Li ka sèlman konekte between kè ou ki inner man ou avèk lespri ou, paske lespri ou Bondye bezwen l pou l ka fè wout avè w. Paske lè lespri w nan bon wout, li ede men w fè bon desizyon. Lè lespri w ap byen panse, li fè bouch ou di bon pawòl. Lè lespri w ap byen travay, li fè zye w fokis. Lè lespri w ap byen travay, pye w nan bon direksyon. Sa k fè Bondye bezwen lespri w pou l kapab mennen w kote ke li menm li dispoze mennen w. Alelouya. Thank you, Lord Jesus. Kite m di w, ou dwe si e sèten, nan mindset ou, ou dwe konnen ke, ou dwe aprann sa, ke sa k avè w la, selon bouk 1 Jan, Byeneme, 4 vèsè 4, ou dwe konnen sa k avè w la, li pi fò pase sa ki avèk moun k ap sèvi Satan. Satan se yon esklav li ye. He's a creation of God. Li kreye pa Bondye. Pa gen okenn rezon pou nou sèvi Satan, paske l pa gen anyen pou l ofri. Li pa ka ofri w anyen. Tout moun ki ka ofri w, se Jezi de Nazarèt. Alelouya. Christ! Christ! Se li menm ki genyen pou l ofri. Jesus se non ke mwen menm avè w nou rele l, men Christ se non espirityèl li. Nan 1 Jan 4, byeneme, vèsè 4. Vous, mes petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Alelouya. Ou menm pitit Bondye, ou menm pitit Bondye, ou venki. Ou genyen batay lan. Ou pase tès lan. Ou se yon winner. Ou genyen batay lan. Sa k fè w gen batay lan? Paske sa k nan ou a, li pli fò pase sa ki nan yo. Kite m di w, yo pa gen pouvwa vre. Se manti y ap bay. Se kè w y ap fè sote. Se deceive y ap deceive ou. Se mindset ou y ap vire. Yo bezwen fè w konprann ke yo kanpe sou yon bagay. Yo bezwen fè w konprann ke yo gon fòs ansanm avèk yo. Yo bezwen fè w konprann ke gon bagay serye nan voudou an. Yo bezwen fè w konprann gon bagay serye, alelouya, nan dyab. Kite m di w, vous, 1 Jan 4 vèsè 4, vous, mes petits enfants, ou menm pitit Bondye, ou menm pitit mwen, mes enfants. Lè Bondye rele w zanfan, sa vle di w se pitit li. Paske ki moun ki yon timoun? Yon timoun se yon moun ki soumiz anba l. E sa k fè l di, vous, mes petits enfants. Sa vle di ke lòske w bezwen sèvi Bondye, ou bezwen soumiz anba Bondye. Sa k fè w bezwen tande chanèl sa. Paske nou ka montre w kijan pou vin yon pitit Bondye. Yon pitit, nou eksplike w. Premye Adan se te yon kreyasyon li te ye. Men dezyèm Adan se pitit Bondye. Se sa k fè lè Jezi parèt, Jezi pa di m se yon Adan. Li di konsa, mwen se pitit Bondye. Mwen menm avè w, nou se pitit Bondye. Paske nou kreye. Alelouya! À l'image de Dieu. Créons les hommes avec image mwen. Li te fè Adan ki te yon kreyasyon. Men andan Adan, li te mete yon sid. E sid sa se fanm nan. Fanm sa se li menm ki vin kreye limanite. Se li menm ki vin kreye latè. Se li menm ki vin kwase e miltipliye. E se poutèt sa, lòske l tonbe, Letènèl leve l. Paske Bondye pa ka kite w atè. Bondye di konsa nan Jezi, ou gen padon. Nan Jezi, li p ap sonje peche w. Nan Jezi, li padone w. Nan Jezi, ou se pitit Bondye. Nan Jezi, non enskri dan liv, non sèlman livre de vie, alelouya, Book of Life, livre de vie, men dan liv Lamb de la vie. Alelouya! Liv Lamb de la vie. Se la, apre w fin aksepte Jezi kòm sovè. Sa se yon lòt mesaj li ye. Apre w fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, kounye a Bondye enskri non ou nan liv sa, se la kounye a la le syèl rekonèt ou. E se levanjil sa nou vin ba ou jodi an. Nou vin fè w konnen w pa pèdi. Nou vin fè w konnen still gon relasyon avèk Bondye. Nou vin fè w konnen ke pa gen anyen pou w pè. Sa w wè a la, se bri yo ye. Jezi w la, li toujou vivan. Byeneme, vous mes petits enfants, ou menm pitit mwen yo, timoun mwen yo, timoun mwen yo, paske yo ap pou ne de nouvo, fò w tounen yon timoun, di Letènèl a Nikodèm. Nikodèm, yon gran chèf de la lwa, yon gran farizyen, Farisi, se te kòlenn li, yon teacher. Men li vini kote Jezi pou l poze l kesyon. Jezi di fò w ne de nouvo. Se sa k fè w bezwen yon timoun. Vous mes petits enfants. Èske w se yon timoun lakay Bondye? Vous mes petits enfants. Sa, sachan ke sa k nan yo men, ou dwe konnen ke sa k nan yo a pi piti ke sa k nan ou. Se ou menm ki gen power. Se ou menm Bondye rele. Se ou k nan covenant a Bondye. Se pa moun sa yo, jodi a, k ap vin twouble w, fò w konprann ke yo gen power. Power yo genyen an, wi, Satan gen power, men power k nan ou a, li pi bon pase sa k nan yo a. Kite m di w, si gen pou chèche, w ap chèche sa k nan Bondye. M pa ka al pran sa k pi piti an. Kite m di w, premye Adan an fè l. Oh, alelouya, se kreyasyon l te ye. Men dezyèm Adan an se pitit Bondye. Kite m di w, se pou m fight pou m pitit Bondye. M pa fight pou m restavèk Satan. M vin fè w konnen jodi a, ou bezwen fight pou pitit Bondye, men pa restavèk Satan. E rezon ki fè nou di w pa gen okenn rezon pou pè moun k ap sèvi dyab. Yo pa gen anyen k serye nan yo ke sèlman deceive ou. Labib eksplike nou, byenneme, nan bouk Danyèl chapitre 2. Men si w se yon moun ki bezwen wè tout story m ap di yo, w ap li Danyèl chapit premye jiska chapit 2. Byenneme, Bib la di konsa ke Danyèl, yon sèvitè de Letènèl ki te gen wisdom, pa sa Salomon te gen an, men lespri de wisdom. Paske wisdom Salomon se te youn, men lespri de wisdom se te yon lòt. Sa li te carry, li te gen don lespri de Dye. Se te yon syan, Danyèl resevwa de vizyon. Lòske wa Nebikadneza depòte sèvitè Bondye yo, li lage yo nan Babilòn. Bib la di Danyèl rete konekte avèk Bondye. Jodi a gen anpil nan nou, se sa m ap di w, ou dwe gen may ou fokis nan Bondye. Ou dwe rete konekte ansanm avèk Bondye. Bib la di konsa ke Danyèl rete nan prezans Bondye. E Danyèl plase sou tèt tout lòt majisyen ki te gen yo, paske yo pa t janm te kapab gen revelasyon, wisdom ke, paske ou bezwen konnen, wisdom pa Satan, konesans Satan se yon konesans ki kowonpi li ye. Konesans Satan se yon konesans ki kowonpi. Bondye di sa, li di konsa, you corrupt your wisdom. Kòman ou fè tonbe la, Satan? Alelouya! Alelouya! Jodi a gen anpil nan nou k ap mache avèk Bondye, nou tonbe. Bondye di nou tonbe. Gen pastè ki tonbe, k ap fè madanm yo travay pou vin peye legliz. Non, pastè w bezwen al travay. Jodi a gen moun pitit yo malad, yo voye kay ougan. Bondye di w tonbe. Jodi a gen madanm k ap kouche an kachèt sou mari l. Bondye di w tonbe. Jodi a gen madanm k ap pran konsèy nan men payen, nan men manbo, nan men ougan. Pou jere kay li, Bondye di w tonbe. Ou pa ka sèvi Bondye avèk de tèt. De tèt, se koripsyon, se divizyon. Ou bezwen sèvi Bondye avèk yon sèl tèt. Se sa k fè w bezwen fikse may ou sou Jezi. Ayant en nous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Gen nan nou k ap gade pònografi. Ou pa ka lè w bezwen fè bagay, ou anvi fè bagay pou w ap gade pònografi. No, se spiritual husband. Se sa k fè w lè w ap dòmi, ou wè fanm ap vin kouche w, gason ap vin kouche w, sa k fè sa kounye a w vin gen madan mari de nwi, madanm de nwi, paske w ap fè pònografi. Gen fanm k ap bay tèt yo sansasyon lakay yo, gen gason k ap fè laponyèt. Se sa k fè w tonbe nan tout tèt chaje sa yo. Bondye di w tonbe, reveye w. Paske Bondye w ap sèvi an, li vini pou l delivre w kounye a. Li vini pou l mete w nan circle a, circle pou al rankontre avèk Jezi dans les nuées. Non, ou tonbe. Si w se yon moun k ap mennen vi sa yo, ou tonbe. Si w gen madanm ou, madanm ou ap ede w peye bil, ou tonbe. Paske madanm ou pa dwe w 50-50. De tèt. Si madanm ou 50-50 avè w, se de tèt. Sa vle di ou pa ka pale ak fanm sa, paske fanm sa se li k ap peye bil. Menm si madanm ou ap fè lajan pase w, men se ou responsab pou take care kay ou. Madanm ou ap fè lajan, sa se biznis li. Si madanm ou twouve ke, oh cheri, ou konn sa k pase kay sa, m santi l twò piti, paske kay sa twò piti, sa se biznis madanm ou. Men ou menm ou konnen ke kay ou, kay ou, paske madanm ou se fanm li ye, l gen pitit li, l gen afè l nan kay li, si l twouve kay li twò piti, kite m di w gen income nan kay la, ou ka pati pou yon kay ki pi gwo. Men ou menm ou se lidè kay ou. Ou dwe konnen pou fè madanm ou konn kote w kanpe, cheri m konprann sa w ap di an. Men kite m di w mwen menm se sa m ka afford. Se kay sa m ka afford. 1000 dola. Kay 3000 dola sa w ap pale a la a, kounye a pou madanm vin pi 50 50 avè w, reveye w. M al achte yon kay cash. Cash! Paske mwen menm se 1000 dola m ka peye. M pap lage madanm mwen nan lari ap chèche kòb pou vin peye 2000 dola. Non, lè madanm sa, lè m bezwen fè bagay, madanm mwen pa ka ban m bon sèks paske l pòpòz li twò fatige nan kay la. Non, se two head ki la. Se ou k kreye l paske w pa yon lidè lakay ou. Ou kite madanm ou kontwole kay ou. Jodi an l mete w nan trouble ak pitit ou. Ha, sa m di a la l ka fè mal, men sa se levanjil. Byeneme, Bib la eksplike nou nan Danyèl, nan bouk Danyèl, chapit premye. Ou konnen m renmen Bib kreyòl mwen, men mwen pran yo an franse, paske m santi lè m ap li an franse a, paske ou konnen, mwen menm ayisyen, granmoun tankou m yo, nou te gentan gate avèk vye franse mawon, tèt chaje sa yo te lage nan men nou an. E ou konnen ou menm ki te fè de grenn jou lekòl, ke w vle l ke w pa vle l. Se li w konprann, se li w li pi byen. Lè m ap li kreyòl la, m wè m yon ti jan. Ou konprann? Yon ti jan difisil pou mwen. So, m oblije m di, bon m li ti bout franse mawon yo, yo te lage nan men nou an, ki fè jodi a la, lavi nou tèt anba a. Bib la di nou konsa ke wa Nebikadneza, byeneme, depòte tout wise men, moun ki pi enpòtan nan peyi Izrayèl, li mennen yo an Babilòn. E nou konnen listwa, lòske Danyèl rive, Danyèl toujou rete konekte avèk Bondye. Bib la di nou konsa, byeneme, Danyèl kite mindset li fokis sou Bondye. Paske Danyèl konnen si tèt li pa rete fokis, li p ap kapab an kontak ak Bondye. Pandan Bondye ap fè de bagay, Bondye ap bay de vizyon, l ap eleve Danyèl, l ap kreye pwoblèm nan lakay wa, li bay wa a vizyon ke wa a pa ka sonje, wa a pa ka konprann, wa a menm mete konfizyon, wa a di si w pa ka ban m vizyon, pa ka ban m rapò, pa ka, gade m pral tiye tout moun. Se konsa bagay la rive devan majisyen yo, wa di m pral touye tout majisyen yo, tout enchantè yo, tout kaldeyen yo, m pral tiye, kite m di w, tout sòsyè yo, m pral tiye tout manbo yo, m pral tiye tout ougan yo, m pral tiye masonlòj yo, kite m di w se yon bann blofè nou ye, nou bezwen di siv mwen, e m vin reyalize gon bagay ki p ap mache, wa di gade, si nou pa ka di m vizyon, m pral pete fyèl nou. Eh! Daniel, homme de Dieu, ki konnen li menm, lespri k sou li an pi fò pase tout moun sa yo m di a. Daniel al kote mesye ki te responsab pou l pran chaj pou l al tiye nonm yo pou Dani e wa a. Daniel mande li, kòman, poukisa wa pran gwo desizyon sa, l eksplike l. Daniel di, bon, m al kote wa, m pral pale a wa a, paske gon Bondye nan syèl la ki ka fè sa. Puisque vous ne faites pas savoir le songe, c'est que vous n'avez que pensée, celle de concerter un discours mensonger et trompeur pour le tenir devant moi en attendant que les temps soient changés. Ainsi dites-moi le songe, et je saurai que vous pourrez m'en faire connaître la vérité signification. Hey, tande yon koze. Wa di konsa, kite m di w, gade, nou konprann ke nou ka vin twonpe m la. Depi nou pa ka di m vizyon an, sè ke nou pa gen anyen k serye n ap di. M p ap ka kwè sinifikasyon nou. Paske si m ba nou sinifikasyon an, nou ka ban m manti, n ap vin gaspiye tan m la. Enben se konsa ougan manbo. Ou konprann? Moun k ap sèvi dyab ye. Se tan, a ki moun li t ap pale? Li t ap pale a dè sòsyè, dè masonlòj, dè ougan, dè manbo. Se avè yo l t ap pale. Sèvi Satan se twonpri. Paske tout moun k ap sèvi Satan, se pouvwa. Y ap chèche yon fòs. Men kite m di w, la fòs se trouve sèlman nan Bondye. Li pa ka gen nan Satan. Paske Satan gen pouvwa, men sa ki nan ou a li pi fò. Men Daniel gentan konprann ke Satan gen pouvwa, se vre, Satan gen ti bagay li ka di, paske lòske Moyiz reprezante devan Farawon, Bib la di konsa, Moyiz fè baton l lan tounen koulèv. Farawon di Moyiz, ou konnen, paske Moyiz sèvi wa Farawon lè l te ann Ejip. Se la l grandi, nan sèvi dyab yo. Li di Moyiz, ou konnen bagay sa yo nou menm nou fè yo bò isit la. Kisa w ap vin fè la? Li di konsa ke, kote majisyen m yo? Ann avan. Bib la di konsa, majisyen yo fè menm sa Moyiz fè a. Yo fè baton tounen koulèv tou. Men Bib la di nou konsa ke baton Moyiz lan vale tout koulèv yo. Se konsa Bondye di w ye. Bondye di konsa, sa k sou a li pi fò pase sa k sou yo a. Ou pa ka kite Bondye pou pral mache dèyè moun k ap sèvi dyab. Moun k ap deceive you. Moun k ap blofe w. Kite m di w sa k sou a li pi fò pase sa k sou yo. Sa se mindset ou. Rete strong. Focus. Christ! Li pi gran, pi bon pase yo menm. Byeneme, Danyèl di wa a, ban m yon ti tan pou m al kote Bondye m nan. Wa a tande Danyèl, li bay Danyèl yon ti tan. Aryòk, se li menm ki te responsab pou tiye yo. Li tande Danyèl, li menm tou l kontan tou, paske l pa konnen si aprè lè l fin touye yo, yo pa ta pral fè touye l, paske l se youn ladan yo. E se konsa Danyèl retounen nan vèsè 20, Daniel prit la parole et dit, Béni soit le nom de Dieu d'éternité en éternité, car à lui appartiennent la sagesse et la force. Alelouya! Danyèl pran strength li. Paske Danyèl jwenn yon revelasyon yo menm yo pa t genyen. Alelouya! Danyèl jwenn yon sekrè ke yo pa t genyen. Kite m di w, Satan ka sèlman deceive ou. Li ka fè w konprann li gon bagay serye. Men m vin di w konsa ke béni soit le Dieu d'éternité en éternité. Car à lui appartient la sagesse et la force. Pa gen fòs nan Satan, byeneme. Satan sèlman ka pran fòs ou, li pa ka ba w fòs. C'est lui qui change les moments et les temps, qui renverse les rois, qui élève les rois, qui donne la sagesse aux sages et le savoir aux intelligences. Kite m di w, sajès Satan kowòp, entèlijans Satan li kowòp. Se sèl Bondye ki ka ba w yon entèlijans ki strong. Nan Daniel 2 vèsè 16, byeneme, Alors Daniel entra dans le palais et prie le roi et de lui accorder un délai afin de faire connaître au roi la signification. Daniel sèlman al di wa, ban m yon ti tan m al chèche siyifikasyon an. Paske mwen menm m ap sèvi Bondye vivan an. Aussitôt Daniel alla dans sa maison et informa de l'affaire Ananias, Misaël et Azaria, ses compagnons. Daniel chache konpayon de jenou l. Paske ou bezwen konnen sa k sou a pi fò. Ou pa ka pral chèche Bondye ansanm avèk, non, ou gen dwa travay. Ou pa ka enpoze ougan manbo vin legliz. Si w se Bondye, tout se sèvitè Bondye w ye, ou pa bezwen enpoze yo vin legliz. Se pou yo vin legliz. Paske sa k sou a pi fò pase sa k sou yo. Sa k sou ou pi fò pase sa k sou yo. Si yon moun di w li se vodouyizan, l ap pratike vodouyizan, sa vle di se yon moun ki di w l ap pratike dyab. Se sa l vin di w. Kite m di w, mwen di w sa. Levanjil, spiritual realm nan, ni moun k ap sèvi dyab, ni moun k ap sèvi Bondye, tout sipoze gen access avèk li. Se sèl kretyen k pa gen access avèk spiritual realm nan. Paske nou pa konn Bondye. N ap sèvi yon Bondye ki spirit epi n ap chèche l nan natirèl. Ou pa ka jwenn Bondye nan natirèl. Bondye doesn't exist nan natirèl. Car Dieu est esprit. Il faut que tous ceux qui l'adorent, adorent en esprit en vérité. Ou bezwen kòmanse chanje mindset ou, kretyen. Because ou been deceived by fo pastè san anyon onksyon, fo frè, fo sè, fo evanjelis, fo pwofèt san onksyon. Jodi a yo vòlè kapasite w nan Bondye. E se pou sa nou la, pou nou vin retounen w back, pou nou konekte w back ak Bondye. Verset 19. Alors le secret fut révélé à Daniel dans une vision pendant la nuit, et Daniel bénit le Dieu du ciel. Sekrè a revele. Daniel jwenn vizyon an, li jwenn kisa wa a te fè, rèv wa a te, paske wa a te di konsa ke m p ap ba nou rèv lan, paske si m ba nou rèv lan, n ap vin ban m manti, men si nou ka ban m rèv lan, m ap believe ke nou gen sinifikasyon an. Daniel ale kote wa a, Daniel al fè wa a konnen men ki sa w te reve. Men ki sa w te reve, men ki sa w te wè. E yo di konsa ke, lòske wa a gade l wè Danyèl di l vizyon an, wa a di konsa ke se Bondye Danyèl la k Bondye, apati de jodi a l mete Danyèl twazyèm moun nan palè l. E sou tout majisyen yo, sou tout lòt ougan yo, sou tout manbo yo, sou tout sòsèri yo, sou tout vodouyizan yo, sou tout masonlòj yo, majisyen yo, li mete l sou tèt yo. Epi l di se Bondye Danyèl la k Bondye. Se li k ka revele sekrè. Nou pa kanpe sou anyen. Paske Bondye Danyèl la se li k Bondye. Bondye Elda a se li k Bondye. Bondye w la se li k Bondye. Alelouya. Rete fèm nan Bondye. Kwè ke Bondye w ap sèvi a se yon Bondye tout bon li ye. Pa fè tèt cho. Pa kouri adwat, pa kouri agoch. Fè menm jan avèk Jòb. Jòb te pèdi pitit. Jòb pèdi kay. Jòb pèdi byen. Men Bib lan di Jòb rete fokis. Jòb rete fokis. E Bondye bay Jòb 3 fwa lavalè pase sa. Jodi a gen nan nou k pèdi pitit nou. Gen nan nou k ap sèvi Bondye. Mechan fè nou abi. Zenglendo nan kò nou. Asasen nan kò nou. Kidnapè nan kò nou. Anpil bagay ap pase. Rete fokis. Rete fokis. Ougan ap miltipliye, manbo ap miltipliye, vodouyizan ap miltipliye, dyab ap miltipliye, masonlòj ap miltipliye, y ap fè krim, y ap te. Rete fokis. Rete fokis. Paske sa k nan ou a, li pi fò pase sa k nan yo. 1 Jan 4 vèsè 4. Li pi fò pase sa k nan yo. Se mindset sa w bezwen. Si mindset ou pa kòrèk, Bondye p ap kapab sèvi avè w. Alelouya. Oh papa, dans le nom de Jésus. Nou priye pou chak moun ki anba voice mwen, chak moun ki te tande mesaj sa, chak moun ki te vin, ki te share, chak moun ki te like paj sa, jodi an la, nou desann nou di, fè partition. Bon konprann nan yo menm, alelouya, bon sans nan yo menm, afin ke yo va rekonèt se ou menm ki Bondye yo. Yo va rekonèt aprè ou menm pa gen yon lòt Dye. Yo va rekonèt Bondye y ap sèvi a, se Bondye Izarak, Bondye Jakòb, e Bondye detènite an etènite. Nou beni yo, e pou yo kontinye mache avè w. Si yo te twouble, si kè yo te sote, si yo te panse yo pa t nan wout lan, nou vin fè yo konnen atravè pawòl ou, atravè calling ke w ba nou, atravè sa w ap fè. Yes, ou toujou ap mache ak Bondye. E trè pwochènman, n ap vin share de lòt pasaj ke Bondye li menm li voye ba ou, pou ka konnen ki kote w ye avèk Bondye. Pa bliye share paj lan, paske lè w share paj la, se benediksyon w ap rale sou nou. Paske Bondye, sa l ap fè a, kite m di w, se impartation li ye. Lè ou share, ou kontan sa m ap fè a, w ap enpate tèt ou. E sa k nan mwen ap vin antre nan ou menm tou. Paske Bondye rele w, li rele m. M pa sèlman vin la pou m vin di w, men m bezwen w menm al di moun ki otou de ou menm yo sa Bondye ap fè. Pa bliye share paj lan. Paske lè w share li, yon lòt moun tande l, yon lòt moun wè l. Ou konnen kisa w ap fè, se impartation w ap rantre nan ou menm. Pa kite jalouzi antre nan kè w. Pa di fi sa m pa renmen l. Fi sa m pa, pa kite lespri w twouble pa disèneman nan bon konprann pa w. Men rete tann Bondye ba w lespri de disèneman, afin ke w va konnen moun tout bon vre k ap sèvi Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, se te sèvant ou, Pastè Elda par la grâce. Aprè jodi a, n ap pran yon lòt pawòl pwofesi, Pastè Elda teaching. Bye bye. Bondye beni w. Bondye renmen w plis pase m. Bye bye. Bye bye.